Yo, nou wè kòman m abiye jodi a? Jodi a m abiye tankou se yon femèl gason. Nou wè la, konbyen boksè nou wè? Ok. Bon m di nou yon ti bagay femèl gason yo. E, m konnen n ap imite gason. Nou vin konprann ke se gason nou ye pou tout bon vre. Men, lè nou pran, n ale pou 1, pou 2, pou 3, pou 4, nou pran 4 bout bagay nou met anba dèyè nou an, nou tou bliye si se fanm nou ye. Lè nou pran tout boksè sa yo nou met anba dèyè nou fè yon jounen, nou tou bliye si se koukoun nou gen. Ban m di nou yon bagay, koukoun nan se tankou mango ak zaboka li ye, depi w toufe l twòp, l ap gate nan men w wi. An! Nou bliye sa nou ye, nou gen règ chak mwa. Bon, ban m di nou yon lòt bagay ankò, e lè nou gen règ menm? Pou nou pran pil bout chòt sa yo nou met anba latcha nou. Lè nou gen règ menm mezanmi avèk pil bout chòt sa yo. Kòman lavi a ye anba? Mwen pa gen pwoblèm avèk oryantasyon seksyèl pèsonn. Se jis yon konsèy pou, kòman yo di ankò, stòd, m pa konnen, femèl fanm, femèl gason, jan yo rele nou an. M pa gen pwoblèm ansanm avèk yonn nan nou. Yon sèl ti bagay, sonje se fanm nou ye. Nou pa sipoze fè jounen avèk 5, 6, 7 boksè anba dèyè nou pretan ke se gason nou ye. Dayè, stil ou sèlman ka pwouve w se on gason, san w pa bezwen toufe bagay la. Paske depi n ap toufe l twòp, sonje m di nou bagay sa se tankou mango l ye, depi nou toufe l twòp l ap gate nan men nou. Ha! Nou p ap ka nan graje foubi ankò non, depi gate nan men nou, medam yo p ap ret sou nou. Bon m mande nou yon bagay, kòm n ap imite gason, nou fin panse se gason nou ye, èske nou fè boksè yo fè 2 jou sou nou menm jan mesye yo konn fè l la? Oubyen èske nou nan vire boksè yo lanvè tou?